Se depi maten m ap mache la. Bezwen yon iPhone pou m achte pou m ba ti fanm lan. M pako ka jwenn, m pako ka janm jwenn iPhone sa. Eh, an m fè yon mache pi devan. An m mache, an m mache. A wè! Oh oh, sa e pa ton Dal. Oh, gason m, sa k ap fèt? Enben gason m, nou la, nou la, on bèk on swèl. Monchè, sa k ap fèt menm? Sa fè kèlke jou n pa wè wi. Monchè gason m, lontan sa nou pa wè, ou konnen akoz nou vin pa gen tan. Tout jounen n ap mache moute desann. Rete! M panse ou kite peyi an wi. Monchè, e gason m, ton Dal, kot m ap di w sa m te gen pou m te kite peyi a vre. Pwoblèm ki vin koz akoz de gè sa a papa m vin pè m pa pati ankò non. M la wi. Larisi ou ta prale ou Ikrèn? Monchè, Larisi m ta prale wi, pase yo fè m konnen dèyè a monchè o o o o o. Ban m nouvèl ou gason m. Monchè nou la, on pye on dan, nou tankou on krab. Ap mache nan lari, n ap mache. Tankou vye poulen savann ki lage. N ap mache, konnen nèg la ap mache, nèg jènjan tou la. Tcheke fanm. Jènjan la wi. E pa jwèt, e pa jwèt. Ou menm sa la wi gason m. Nèg jènjan. E pa epòk, epòk lè m te ansanm avè w anba, w te konn ap sal, sal vye bout kanson dèyè ti fanm lan anba. Wi, ti fanm e madan Victor a. Wi, kounye a se pa entèlektyèl k ap regle gason m, entèlektyèl k ap regle. Men koze, pa entèlektyèl. Entèlektyèl gason k ap regle. Bagay, bagay. Ou di w vin jènjan, ou gen fanm kounye a? Ou gen fanm nan bouk la? Son gwo fanm gason m, gwo bagay gason. Bèl fanm. A wi! E pa jwèt. Fò m di w gason, ou konn depi lontan ou konn kiyès mwen ye monchè, ou konn kiyès ki Non, m konn kiyès ki ou. Ton Dal menm gen lontan la depi lè m pa wè w la m pa konnen sa w regle gason m. Monchè gason. Ou di m ou jènjan m poko konnen. An palan de sa gason. Monchè ann kite lakantik nou pran debou la. Pale m sa gason. Se depi maten gason. M deyò la m ap mache gason. Dèyè konn kisa w konnen m ap mache gason. Monchè. Fanm nan di pou m achte yon iPhone ba li gason. Kisa? Wi. iPhone? Ou alamòd Ton Dal. Ou alamòd? E timoun 2000 wi k nan fè iPhone. Ton Dal rete non gason m. Ebyen nou menm ki te fèt nan 90 la nou jete ten nou fò nou gen iPhone. Fò nou gen men Ton Dal, ou menm nan laj ou ye la menm ou pat voye timoun yo lekòl. Mwen menm m te gen pitit m te voye lekòl, yo te tra m te travay. Kounye a menm kote w pral jwenn yon iPhone pou bay moun? iPhone nan pa pou mwen iPhone nan ye gason, yon iPhone pou ale pou. Kiyès w ap achte iPhone nan gason? iPhone nan se pou fanm nan m ap achte iPhone nan. Pou fanm Ton Dal? Wi. Ah monchè gason. Gason m li merite iPhone nan gason. Gason m pa di w fanm ou pa bèl gason m. Men nan laj ou ye la gason m ou pa ka nan achte iPhone bay timoun 2000 sa yo gason m. Se yo menm ki kraze peyi m nan wi. Gason m mwen menm m pap ba w manti. Mwen menm m gen m gon iPhone m bezwen vann kot m ap di w sa. L ap tou fè bwa sa. Si m pa achte iPhone nan m ap pèdi iPhone nan. Mwen menm m pa gen pwoblèm. Si w ap achte l nan men m a m ke m ap vann li m tou pa lou paske mwen menm se yon granmoun m vann chè gason m. Menm si w wè zanmi m men devan iPhone mwen tonnis kris bòt mwen m pa konn wa m pa konn m pa konn pepa. Ou pa ka vann mwen an goud se lajan amken. Amken pou m vann li Ton Dal. Ton Dal, gen de iPhone ou gen nan men w. Ki iPhone ou bezwen menm gason? 13 gason. Ebyen se iPhone 13 la menm m ap ba w wi. Lòt jou pitan mwen an vin avè l sot Tazini. Li fè m konnen iPhone nan m prèske pa ka sèvi sou li. Ou konnen, m pa konnen si se dwèt mwen ki gen zanpoud. Konpè m. Dwèt mwen gen zanpouday ladan l, m prèske ou pa wè tout sa yo vin bon. Dwèt yo rèd vre wi. Wi yo rèd, yo rèd. Mwen m prèske pa ka itilize l. Vwala timoun yo ka itilize l. Se depi nan hou lontan pi kwa gentan fini ak bout dwèt ou. Pale m sa gason m. Ann negosyay, ann fè negosyay la gason m. Ou di lajan m ken. A m ken m ap vann li. Depi lotrejou m nan bouk la. Ou ki kote w di l soti konpè m? Tazni, Tazni l soti. iPhone ki fèt Etazini yo, yo bon wi konpè m. Oh, oh, gason. Ki kote iPhone nan? iPhone nan la ban m moutre w gason m. Pi gason m. Konnen granmoun nan kòmanse antre nan laj, ou mèt gade. Ou pa wè, ou pa wè po m nan, ou pè po m nan sou li, men po m nan. E pou po m nan menm wi, a renmen l. Pale m sa gason m. Anmke. Anmke. M kòmanse kontwole. Ou mèt soti bouch la, soti bouch la, pase timoun ou. Ou mèt ban m, ou mèt ban m 2000 dola mke pou li. Ban m 2000 dola mke. Gason m, gen lòt moun k ap fre, T ap ban m lajan, se mwen ki di non m poko ap vann li. Gade ou te byen bezwen, adje o. Gason m o, lavi p ap dou vre, gade ton Dal bezwen telefòn pou fanm kounye a, adje o. Manman, manman. 2000 ou di konpè m? Wi. 2000 m ap bay li. Kenbe, kenbe konpè, kenbe, kenbe. Konte wi. Talè, Dal, mete ti rès la, mete ti rès la, ou mèt ti rès la sou li. Mete revèy la sou li, ou mèt mete l wi. Kòman m mete a? E grizòt la mwen. Ok gason m. E kòm nou antre nou la ki konn afè nou gason m. E E pa pale sa pou lòt moun konnen se mwen k vann ou non. Timoun yo pa vle m vann li pase dèfwa lè m vann li m manje farina m a kòb la wi. Jan w wè m nan la m ap desann nan gagè a anba wi m ap vini. Enben e gason m. Ale gason. Wi gason m pa gen pwoblèm. Ale non m ap kontinye. Gason m ap rive bò gagè a anba. Pa gen pwoblèm degaje w. Ou gen iPhone 13 ou nan men w gason m. Pa gen pwoblèm gason m. 13 yo konsa yo fèt? Se konsa, men pom nan, men pom nan. Mwen make 13 la. Men pom nan, men pom nan gason. Pa gen pwoblèm ton Dal. N ap kwaze anba. N ap kwaze gason. M jwenn iPhone nan. M jwenn iPhone nan. Marco cheri. Rete. Oh bebe. Kòman w ye? Ou konnen m la cheri, m la, m la. Sa k ap fèt menm? Oh, figi a fre. Oh, kote, kote, kote. Se bagay serye k ap fèt. Ou bèl tou wi. Mèsi. Figi a fre tou. Bon bagay la mwen? Se sipriz. Oh. M pot iPhone nan pou ou. M kontan ou fè m timid. Demache m mache non m jwenn iPhone sa m pot pou ou. Ou jwenn li wi? Ah wi m jwenn li. Montre l. Enben ou konn cheri m pa ta ka pa ba madanm mwen ti bagay. Oh. Kote l, kote l? Cheri, cheri, iPhone 13 la cheri. Bon pa kontan cheri. Bon pa kontan. Sa sa ye? iPhone 13 cheri. E pa 13. Kote w jwenn sa? Achte m achte cheri. M achte sa pou 2000 dola m te. Kounye a ou panse ou pran sa ou vin jwe ansanm avèk vizaj mwen? Ou wè mwen menm yon moun tankou m e sa m merite? Bon, sa ye, sa ye la, Oh mon Dieu. Ou wè, si se pa t yon granmoun ou te ye, san m bliye m pa t ap fè w la vadra kote w ye. Gade lè grimas la, oh! Se byen chè m achte l. Wi. Advèsè a pran kou. A wi.